Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo a. Non pa m se Menie TV. Jan ke m toujou di l, pa rete a tèt ou vid. E Menie TV p ap sispann mete bagay nan tèt ou. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a pral pale nou de kòman ou ka wè a kiyès mennaj ou pale plis, a kiyès li pale, kiyès li voye foto bay. Tout sa yo mwen pote pou nou jodi a. Menm lè li te efase yo sou WhatsApp li pa egzanp, li te efase yo sou WhatsApp li, eben videyo sa jodi a li pral montre w men a kiyès mennaj ou pale plis. Gen de fason pou kontwole sa. Gen de fason. M ap montre w yon fason ki pi si e ki pi fyab tou. Fason m ap montre w la, li pi fyab. Pou nou kòmanse videyo a, pou nou kòmanse videyo a, ou prale sou WhatsApp. Pou kòmanse videyo a, ou prale sou WhatsApp. Mezanmi, pa bliye ede m pataje videyo a, silvouplè, ede m pataje l. M ap chache WhatsApp mwen. Ede m pataje videyo a. Moun ki la deja yo, pa ezite like, kòmante videyo a. E WhatsApp, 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 WhatsApp. Ok. W ale sou WhatsApp. Kite l mache, mezanmi. Mezanmi, silvouplè. Lè w rive sou WhatsApp, l ap prezante konsa. Mwen menm la, si nou wè ti siy avyon sa la, se paske WhatsApp mwen, entènèt WhatsApp mwen fèmen. Men sa pa ezite. E poutèt pou m anpeche pil mesaj moute, se sa k fè m fèmen WhatsApp la, paske se sou menm telefòn nan m ap fè videyo a. Chak fwa yon mesaj moute, li pral parèt nan videyo a. Sa ki pral, ki ka kreye de panik pandan m ap mete, pandan m pral edite videyo a lè m fin fè l. Epi pandan yon mesaj te moute, sa gen dwa vin rann ke moun nan pa rann kont kote flèch mwen pral mete pou m edite videyo a ap tonbe. Epi li a je l al tonbe sou mesaj la, epi yon bagay pase, li pa menm rann kont, li pa gentan wè sa m fè a. M pa vle l konsa, se sa k fè mwen fèmen entènèt WhatsApp mwen, sa fè w wè ti siy avyon sa la, se paske mwen fèmen entènèt WhatsApp mwen. Mwen gen yon videyo ki pale de sa, si w ta renmen pou fèmen entènèt WhatsApp ou senpleman. Tandiske m gen entènèt sou telefòn mwen la, nou wè l, pandansetan mwen fèmen entènèt WhatsApp mwen. Mwen gen yon videyo ki pale de sa, ou mèt ale gade anba, m kwè li, la, apre videyo sa, se li menm ki la. M p ap mete link lan anba videyo sa. M poko konnen si m p ap mete l tou. Si m mete l, n ap wè l nan deskripsyon videyo a. Paske m gen dwa pa gen ase de tan, sa fè m gen dwa pa gentan mete l. Epi, pou nou kontinye nan videyo a, m ap, nan, pou konn kòman a kiyès, pou konnen a kiyès mennaj ou pale plis, a kiyès li voye foto bay, videyo, tou sa, ou rive sou WhatsApp ou la, li prezante konsa. Ou ale nan twa ti pwen ki adwat la la. Men, twa ti pwen sa la, men, ou teke l. Ou ale la epi ou rive nan paramèt. Lè w rive nan paramèt, ou teke l. Lè w rive la, lè w teke paramèt, li prezante konsa. Li ba ou 1, 2, 3, 4, 5, 6, sa menm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Li ba w, sa se foto pwofil la. Sa se non mwen mete, Menie TV. Mwen mete, se yo di w kont, diskisyon, epi notifikasyon, se pa sa w chache. W ap pran kote yo make, w ap pran, gade mwen, 1, 2, 3, 4. Si yo WhatsApp GB ou gen, w ap pran katriyèm nan. Kote ki di itilizasyon done e estokaj. Lè m al edite videyo a, n ap wè l byen, m ap mete tout bagay pou nou, n ap wè l. Mwen, lè w rive sou li, kote ki make, w ap wè kote ki make itilizasyon de done e estokaj, ou teke l. Itilizasyon de done e estokaj, ou teke l. Kounye la, li prezante konsa ba ou. Nou wè, li reprezante konsa ba ou, itilizasyon de done, itilizasyon de done stokaj, li prezante tout sa yo ba ou konsa. W ap pran dezyèm kote ki make itilizasyon de done stokaj. Ou p ap pran itilizasyon di rezo a non, w ap pran itilizasyon di stokaj. Ou pran itilizasyon di stokaj. Ou teke l. Men, sa se tout moun. Se tout moun mwen ekri yo nèt, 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 nèt ki la. Menm lè m te siprime mesaj yo lòt bò sou WhatsApp la menm, se tout moun nèt ki parèt devan w nan la. Tout moun ke moun nan ekri la nèt, ou ka chwazi nenpòt la, kounye a ou pral poze tèt ou kesyon, men kòman ou pral, lè l parèt konsa, kijan ou pral fè konnen si l voye foto, si l voye videyo, non, se trè fasil, m ap montre nou. Menie TV se solisyon nou, m ap montre nou tout bagay trè fasil. E sa se yon moun ke mwen konn abitye ekri ansanm avèk li. M ekri l 66 mesaj, ant mesaj, wè, mesaj ekri. 66, ant mesaj li ekri m, mwen ekri l, yo 66. Kontak, m pa voye kontak ba li, li pa voye kontak ban mwen. Lokalizasyon, mwen pa lokalize l, li pa lokalize m. Lokalizasyon an se kisa l ye? Se kòmsi moun nan pa egzanp, m ap pran, m pa wè ki zòn mwen te ka pran, paske moun k ap gade videyo a, m pa konn nan ki zòn nou ye. Ok, pa egzanp pou Ayiti. Moun nan te gen dwa di w li Pòtoprens, epi lòt la Leyogàn. Ou bezwen konn nan ki zòn li ye nan Leyogàn nan, li voye lokalizasyon an ba ou pou w ka konnen nan ki zòn li ye, epi ou menm w ap annik pran machin ou ale pou w al jwenn li. Trè fasil. Foto, mwen voye yon foto oubyen li menm li voye yon foto. Se konsa li ye. Sticker m pa voye ba li, li pa voye ban mwen. GIF m pa voye, m voye 4. Li voye, ant mwen menm avè l nou voye 4. Epi videyo, m pa voye videyo, li pa voye videyo. Mesaj odyo, nou voye 4. Sa vle di moun sa se yon moun ke nou pa pale anpil. Antou nou boule, ou pral wè konbyen megabay nou boule. Eskize mezanmi, se yon pakèt bagay k ap monte sou telefòn nan, telefòn nan chaje. Ok, li bon la. Nou pral pran. Wè la kote ki di libere espas la. Kote ki di libere espas la, si w vle efase tout sa yo nèt, ou mete l a 0, ou annik teke l. Anba la, make libere espas, ou ka annik teke l. W ap libere espas, w ap fè tankou si telefòn ou an te manke espas, ou efase mesaj sa yo, w ap vin gen plis espas. Pa egzanp, ban m pran, oh, eskize, m al pran yon lòt nimewo. Mwen pral pran yon lòt nimewo, eskize. Telefòn nan pa vle, ok. Oh, sa k ap pase la? Sa k ap pase telefòn nan la? Oh, Bondye. M pran nimewo sa, pa egzanp. M pran nimewo sa. Nou ekri 17 mesaj, m pa voye kontak ba li, li pa voye ban mwen. Nou pa voye lokalizasyon, 3 foto. Ant mwen avè l, nou voye 3 foto, videyo, nou voye 3 videyo, mesaj odyo nou voye 9, dokiman li pa voye dokiman, m pa voye dokiman. Ok, se konsa w ap wè, men dènye moun li ekri, mwen ekri ansanm avè l la, la, men ni, ki se Pouchon. M ap pran Pouchon. Pouchon, nou ekri 27 mesaj, nou pa voye lokalizasyon, nou pa voye kontak, nou voye 4 foto, nou voye 3 videyo, nou voye 63 odyo, se konsa. Se konsa n ap fè pou tout moun nèt, men dènye, si w bezwen konn moun, dènye moun ou ekri a la, l ap parèt an premye la. Eskize mezanmi, eskize, eskize, eskize. L ap parèt anlè a la. Oh. Ok. Ou retounen. N ap retounen, n ap retounen. Mezanmi, m ta swete nou byen swiv ansanm avèk mwen pou nou wè sa k ap fèt la. Mwen di nou ke ou teke, ok, li bon la. Yon ti dlo te tonbe sou ekran telefòn nan, te fè l ap fè sa l ap fè yo. Ou teke, mwen di nou, nou prale la kote ki make utilisation des données et stockage. Ou teke l, mwen kòmanse avè nou la. Epi, lè w rive la, w pran utilisation du stockage. Li ba ou l konsa. Sa se yon gwoup. Trè byento, m ap pale nou de gwoup sa, trè byento. Gwoup sa, li enpòtan anpil, sitou pou moun k ap viv Chili yo. Trè byento, m ap pale nou de li. Nou ekri 53 mesaj, mesaj ekri, kontak, 2 kontak, foto, 4 foto, sticker nou pa voye, gif nou pa voye, videyo nou pa voye, odyo nou voye 233 odyo. Bon, yo voye plis, bon, mwen menm gen m pa kite antre sou telefòn mwen, gen m pa, dja. Ok. Se konsa n ap kapab verifye. E m ale la ankò, m pran moun sa ankò, 56 mesaj ekri, se konsa l ye. Se yon bagay, nou tout m panse n ap ka fè l, nou konprann, n ap verifye konsa. Ok, mezanmi, se tout sa m te pote pou nou nan videyo jounen jodi a. Si nou renmen videyo a, pa ezite, pa ezite abòne avèk chanèl YouTube Menier TV a, paske Menier TV pa deside pou l kite tèt nou vid. M ap retounen. Menier TV pa deside kite tèt nou vid, menm, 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 menm. Abòne avèk chanèl Menier TV a. kite yon kòmantè, kite yon like pou Menier TV. Menier TV ap travay plis pou nou, pou l fè kè nou kontan plis. Mwen panse ke.